di de mwen. E bòz wi. Ou di l byen, ou di l mal, e bòz e news li ye pou mwen. Yo, Ou konprann sa m di w? Sa vle di, se sa ki enpòtan. Yeah, m konn sa m ye. M konn sa m ye, m konn kapasite m, m konn sa m ka fè, m konn kalite m, m konn, yo, m konnen m se yon moun ki espesyal. Sa vle di moun pa ka bese m. Ou konprann sa m di w? Si moun ou deside bese w, sa se ou menm. Je me connais, m se yon gwo atis nan peyi m, entènasyonalman, tout moun konnen m, mwen travay di pou m rive la, ou pa ka pase sa anba pye. That's it. Èske w konprann sa m di w? Bon bagay, bon bagay, bon bagay. Lè m rive isi, m di kèt fò m kreye aktivite. M pa ka rete chak jou m leve. Epi m wè lè m leve, m pa ka wè madanm mwen, madanm mwen pa ka wè nou, nou vin rive nan nwit, nou fatige. Demen maten leve an, m di yo. No, bruh. Yo m kriye. M di, chè, you know what? E kòm se menm jan Ayiti nou ye, se may li ye, wi. Yo, m travay epi m ouvri studio m menm. M si m ouvri studio m. Èske nou ka di, èske nou ka di mo a oubyen fraz la, jan nou te kòmanse l la, èske Toppy X kraze karyè mizikal li pou l jere vi l? Èske nou ka di sa? Non, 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 m ap vini. M ap vini sou sa, wi. Tankou, sa vle di, aktyèlman la, mwen menm, m pa nan travay avèk moun, m travay ak tèt mwen. Ou konprann sa m di w, m fè lajan m, m pa di m byen, m byen ke tout moun. Aktyèlman la, m ap peye bil kay mwen sèlman pou 2000 dola chak mwa. E pa nenpòt moun ki sot Ayiti k ap vin la nan wadèvè peyi k ap pran responsablite sa. Monchè, e Kanada se yon peyi m renmen anpil, e menm si moun nan ap viv nan pi ba, menm si moun nan ap viv avèk salè minimòm, men tout moun Kanada ap viv Tout moun ka viv. Y ap viv nan bèl kay, y ap viv byen. Menm si w ap antre 500 dola ou 400 dola chak mwa, w ap ka viv, yo ba w posiblite pou w viv. Men chak moun viv. Mwen renmen Kanada pou sa. Kanada se yon kote tout moun yo viv pwòp. Chak moun viv selon jan yo renmen. Mwen menm viv selon jan m renmen. M peye 2000 dola kay pa mwa, pa deranje m, mwen viv konsa. Èske w konprann? Chak moun viv selon jan yo kapab. Ou konprann? Men tankou. Mwen renmen sa. Mwen renmen sa. Kraze karyè m, e pou rap, karyè m pa ka kraze. Premyèman, m antre nan Rockfam. M antre nan mizik anvan Rockfam, tankou m te gentan nan mizik anvan Rockfam te fòme menm. A vle di m antre nan Rockfam, m fè plis depi an 2004 a 2017 m antre isi an, sa vle di karyè m te gentan fèt deja. M fè non m deja. Ou konprann? M moute nan kanaval nenpòt 9 ane. Sa vle di m fè sa m fè. M ouvri pòt pou de seri de moun. Gen anpil moun ou konnen yo kounye a k ap fè it kounye a, se akoz de nou. Pase lè moun nan, gen de nèg ki gen talan, li pa rekonèt si l gen talan, e lè l fin tande Franco Love, li di kèt m ka fè sa wi, epi l vin atis aprè, gras a ou. Bon bagay, bon bagay. Se anpil pòt nou ouvri. Sa ou pale pou 100 000 an. Wè, sa vle di Rockfam se premye gwoup rap kreyòl ki te pati Ozetazini, nou pa t fèmen pòt la, nou ouvri pòt la pou tout lòt yo antre. Èske w konprann sa m di w? Fò nèg respekte sa. Nou pa pale mal lè yo di yo, yo èske gen gwoup ki ka fè sa nou fè a? Nou di nou pa fè anyen non devan sa lòt gwoup ka fè. E nou sòti revelasyon nan antre Ayiti an 2009, nou sòti revelasyon nan kanaval ankò. M fè. E si w pa t konprann sa m te di w talè a, mizik, m fou. Se Bondye m renmen anvan, mizik an dezyèm, madanm mwen an twazyèm. Èske w konprann sa m vle di w lan? Alezi, se nòmal, Ayiti, endistri a, echenn Ayiti an, li yon ti jan piti. Jiskaprezan, Imenem ap jwe live. Èske w konprann sa m di w? E nèg m ap tande depi piti. Jiskaprezan Doctor Dre ap fè beat, man. Men Ayiti, depi w gen 10 an nan mizik lan, yo gen tandans bliye w. Èske w konprann sa m di w? Yo bay valè a nèg ki fèk parèt. Poutan Ozetazini, kit nèg la fèk parèt, li ansyen ou la, nèg yo toujou ap, gen yon estrikti ki kreye pou tout nèg fè kòb, toujou ap jwe. Yo, tou dènyèman m ap gade Redman ansanm a Method Man, Wu-Tang Clan, yo nèg yo ap jwe stil wi jiskaprezan. Ou imajine w men, nèg yo ap pil bab blanch, nèg yo ap jwe jiskaprezan. But, akoz ou pran ti tan pou jere kesyon fanmi, ou sa w fè yon 2 3 zan yo pa wè w, e kòmsi w fin ou ekspire. Nah, konesans lan toujou la, brain nan toujou la. E pou sa m di w talan an toujou la. Se ti pwoblèm sa ki gen ansanm avèk endistri Ayiti a. Ou konprann sa m di w? Aprè sa, tout bagay nòmal, m pa kraze karyè m. M toujou ap travay. Ou konprann sa m di w? Si m pa jwe nan Kanada, paske nèg yo pa rele m. M pa pral rale yon zam sou tèt pwomotè a, m di, yo, mete m nan pwogram, mete m nan pwogram, m pa gen foli sa. M fè 10 an ap jwe live, man.